Cartoon Girl Chronicle. Konnen depi gen solèy, gen lavi. Waw, gade jan solèy la ap klere. Ben, se nan semèn nan te gen bèl solèy. Nou te byen amize nou. Ben, se m te wè l nesesè pou m pataje bèl moman sa yo ansanm avè nou. Nou pral viv yon bèl semèn byen amizan ki te gen ladan anpil bèl avanti. Pa bliye ou menm ki potko abòne, ki poko pataje l, fè l ak zanmi. La m pral fè yon legim, paske Ayisyen nou ye, tout Ayisyen renmen legim. M te di, pandan m ap fè legim nan, se pa preparasyon m ap montre nou an swa non. M te di ban m pataje kòman mwen m fè legim isit. Paske se vre, se menm legim nan, menm bagay la, men se pa menm gou a. Se pa menm gou a, se pa menm bagay yo, savè yo pa menm ditou, ditou. M pase m kale bagay mwen, pral mete yo bouyi. Se tipikman a l'ayisyèn. Men gen bagay nou pa jwenn kanmenm. Oubyen nou jwenn ki pa gen menm gou tou. Fin kale yo, m lave yo, pral mete yo bouyi. Avèk Soon-Girl, depi gen solèy, gen lavi. Se ay mwen k ap toufe tout bagay mwen pou m mete yo bouyi, pou m ka fè legim nan. Pa bliye ou menm ou ka toujou kite nan kòmantè di ou menm kòman ou fè legim pa w. Mete ti epis mwen ladan, ti pèsi sèch mwen. Paske se sa yo nou jwenn pi souvan, nou itilize yo. Nou jwenn lòt yo tou wi, men se pa menm jan. Paske gen kèk fwi ki yon ti jan frèt, sa k fè mwen lè m ap mete yo bouyi a, m tou mete yon kantite epis ladan yo pou legim mwen ka kòmanse pran gou depi nan mete bouyi a. Paske m pa t mete l bouyi a vyann nan, paske vyann yo tou m pa ka mete yo bouyi ansanm pou m pa twò pèdi gou vyann nan. Yon ti jan frèt lè vyann nan fè yon kantite tan nan glas. Se pa menm bagay avèk lè w achte yon vyann frèch an Ayiti. Men se gen bagay nou p ap janm jwenn yo ankò depi nou pa Ayiti. Se toujou nostalji yo rete. Krab mwen, mete ti epis mwen ladan. Se apa m sanse prepare chak bagay paske m pa vle pèdi gou ni yonn ni lòt paske yo deja frèt. Krab la m achte l tou prepare, m jis lave l epi m mete epis ladan. Legim mwen deja fin bouyi la, m pral pile l. Pa bliye Ayisyen nou ye, epi teknoloji a ka avanse tou men legim nan pa ka blende. Se pile pou nou pile l. A l'ayisyèn. Lè m fin pile legim mwen, bon se m deja klè. Lè m ap prepare sòs mwen kounye a, m melanje vyann mwen avèk krab la pou m ka mete legim nan apre, paske m te fè vyann nan depi avan, sa fè m pa t montre nou, paske m te gentan prepare vyann nan depi nan aswè pou l te ka byen pran asid. Epi la m melanje tout nèt pou m ka fè legim mwen an byen gou. M pa bezwen di nou. Nou ka wè jan l bèl, gou a se sa nèt. Avèk Soon-Girl, depi gen solèy, gen lavi. Waw! Men se la m ajoute legim mwen yan. Se waw! Menm si nou pa jwenn tout gou nou t ap chèche a l'ayisyèn nan, men nou fè le mieux de nous menm pou nou jwenn gou a nou t ap chèche a. Paske se pa fasil pou ap chèche gou manje Ayiti yo pandan w pa bò isit. Li pa fasil ditou, ditou, ditou. Legim mwen an santi bon, legim mwen an te gou, se te waw. Se legim nan deja prè, nou separe, nou mete nan resipyan pou chak moun apa. Se te vrèman amizan, se te vrèman cool, se te vrèman waw. Nou ka wè jan legim nan bèl, bon m pa bezwen di nou jan l gou. Se Soon-Girl. Mesye, nou ka kite nan kòmantè di nou menm kòman nou prepare legim nan pa bò isit ou menm tou ki Ayiti, kisa w renmen nan legim nan. Kite nan kòmantè pou Soon-Girl. Avèk Soon-Girl, depi gen solèy, gen lavi. La nou nan lari la. Soon-Girl ap kontinye avanti la ansanm avè nou pou nou ka wè peyi a, jan solèy la ye, waw! Se vrèman, vrèman good. Paske m ta pral lekòl, m se rive lekòl la, m ap ban nou yon ti apèsi de lekòl la, paske fòk Soon-Girl montre nou tout bagay. Lekòl la gen kindergarten, gen gadri tou. Sa k fè nou ka wè gen anpil ti desen ladan l. M ap ban nou wè kèk ti imaj de lakou lekòl la. Se waw! Epi solèy la ap klere. Aktivite lekòl la te amizan jodi a. M di ban m pataje eksperyans sa ansanm avè nou. Se te mizik ayisyen ki t ap jwe. M t ap renmen apresye wè jan blan yo ap enjoy mizik la. Pandan ke gen kèk ayisyen ki pa apresye sa. M di ke sa, fò m kite l nan vlog mwen. Nou ka wè jan sa ye pa bò isit. Sa vrèman amizan. Yo te vle eksplore kèk kilti lòt peyi. Paske gen plizyè nasyon nan klas la k ap aprann lang lan. Jodi a se te kou pa ayisyen. Bon, after class, nou konnen tout bagay bon pou fèt, nou t ap enjoy nou. T ap pran ti popcorn, yon ti byè, epi nou t ap pwofite le moman pou nou bay tèt nou love la, nou konnen, avèk Soon Girl. Se lavi. Pwofite gade kèk mizik, gade kèk film tou, konnen n ap enjoy nou, menm si sa prive, bon, se te vrèman fun, se te vrèman enteresan. Pa bliye, n ap wè vizaj Soon Girl. Toujou abòne, toujou rete konekte, like, kòmante, pataje. Apre sa, m te gen yon randevou m ta prale, se te yon randevou espesyal. Donk, m chita nan sal de resepsyon, m ap tann lè randevou espesyal la rive pou m ka ale. Bon, men se la m ap tann moun nan, paske m jis chita. M poko kòmande paske m ap tann yon moun vini pou n kòmanse randevou espesyal la. Men se te yon bèl espas, like, nou ka wè gon pisin a letaj, waw, se te vrèman bèl, men m di. Menm si m pa montre nou tout sa k te pase nan randevou espesyal la, men m ap kite ti imaj sa pou nou wè se te yon bèl bar. Se te vrèman nice. Soon Girl. Apre sa, bon, sa gen de plis nan semèn nan, se te nan bibliyotèk m te ale, m di, non, fò m kite sa pou nou tou. Paske nou konnen avèk Soon Girl n ap viv tout moman yo, tout kote ki gen yo. Depi gen solèy, gen lavi. M ta prale nan bibliyotèk la, m ta pral gade kòman sa ye pa bò isit. Se enteresan, men se ou menm ki vini ki poko gen vrèman anyen w ap fè. Pa rete strese lakay ou. Ou ka toujou ale nan yon bibliyotèk, ou kab li, ou ka enjoy ou. Si w poko gen yon lòt aktivite pou fè. Enjoy moman, pa kite w twò strese ke sa. Ou ka li, ou ka prete. Se vrèman enteresan. Pa bò isit. Ou ka jis gade sou entènèt la sa ki pi pre w. Ou ale paske gen òdinatè tou, ou ka itilize òdinatè nan espas la. Si w bezwen jere yon bagay sou entènèt, telefòn ou pa disponib, tou sa. Se vrèman enpòtan, se vrèman enteresan. Soon Girl konseye nou sa, konseye nou al li. Si ou pa renmen li, ou ka itilize entènèt espas la, gen wifi, ou kapab enjoy moman ou vle nan yon fason oubyen yon lòt. Deja, si w poko pale lang lan, w ap jwenn liv ki enteresan pou aprann, tou sa. Nenpòt sa w bezwen ki gen rapò avèk konesans de plis, w ap jwenn yo nan bibliyotèk yo. Enjoy moman yo. Epi kite nan kòmantè yo sa nou swete wè avèk Soon Girl, sa nou renmen. Soon Girl la pou nou. Mwen, m t ap enjoy mwen paske se te vrèman enteresan, m te twouve sa, m di bon, fò m pataje l ansanm avèk nou. Bon, ou menm si w fèk vini, ou poko ka enjoy ou, se pa Soon Girl. Avèk Soon Girl, depi gen solèy, gen lavi. Pa bliye enjoy moman yo. Se te zanmi nou, Soon Girl. Sa ki pi enpòtan, m pa ka bliye di nou, lè n ap travèse lari yo, m sonje m te di nou sa deja, men detanzantan m santi l enpòtan pou m raple nou. Bouton sa yo, ou peze l pou limyè a ka chanje. Li enpòtan tou, lè n ap travèse lari yo, pou nou travèse nan espas pou pyeton yo. W ap wè li diferan, nou ka wè espas pou pyeton an se ladan n kanpe la, m ap tann limyè a chanje, paske m gentan fin peze bouton an, m ap tann limyè a chanje pou m travèse. Lè m fin peze bouton an, m gade nan espas sa, w ap wè yo ba nou yon pla men wouj. Sa vle di pou m kanpe toujou pou m tann limyè a. Men, se nan espas pou pyeton an pou n travèse. La nou ka wè l chanje, li an blan, li mete yon ti tonton an blan ladan. Sa vle di m kòmanse travèse la. Sa vle di limyè a li vin wouj pou machin, mwen menm m ap travèse. Pandan m ap travèse a, li menm, l ap kontwole. Li gen yon kantite de segond yo konn bay pou fin travèse, apre sa limyè ap chanje. Bon, se avèk Soon Girl, depi gen solèy gen lavi. N ap aprann, n ap konnen plis. Pa bliye like, kòmante, pataje avèk zanmi nou. Depi gen solèy, gen lavi.